Gen anpil fi ki marye avèk de moun yo pa t dwe marye. Gen anpil gason ki marye avèk de moun ke yo pa t dwe marye. Tou sa paske moun nan rive anvoute yo. Moun nan rive jwenn aksè, yon pòt daksè a nanm ou e rive fè w devlope de santiman pou alega de li menm san ke w pa t genyen yo. Se youn nan aspè anvoutman. Youn nan aspè anvoutman, li gen dwa rive fè w devlope yon kolè egzajere. Yon moun gen dwa gen yon kòlè l wè lan sèjousi l ap devlope. Li pa t konsa. Men atravè yon aktivite anvoutman, fè l rive l pa gen kontwòl li. Atravè kòlè sa, kisa moun sa vize? Li vize fè w fè de zaksyon, li vize fè w di de bagay e pran de desizyon ke w pa t vle pran. Li gen dwa bezwen kraze fwaye w, epi yo fè yon aktivite anvoutman dèyè w. Se gade w gade, ou santi ou vin yon moun ki kolerik, yon moun ki pa ka kontwole kòlè w, yon moun ki pa ka sipòte patenè ou ankò, epi w leve w kite kay la. Se youn nan objektif anvoutman. Anvoutman aji tou sou pèsepsyon w. Labib rakonte, lè Satan vin pale avèk Èv, Èv vire je l, li gade ab de la connaissance du bien et du mal lan, li wè l bon, li wè l bèl nan je l. Poukisa dat li nan jaden an, li pa t janm rive wè l bon, li pa t janm rive wè l bèl? Se paske atravè pawòl ke Satan pwodui yo, li rive anvoute l, li rive antre lan nanm ni e fè l devlope de dezi, e l fè imaj ke l te genyen avan an chanje. Ou gen dwa wè yon moun ki rive pran nan yon aktivite danvoutman, e kòmsi tout moun wè yon sitiyasyon, men li menm ni pa wè l. Tout moun wè sitiyasyon an p ap bon pou li, men li menm ni pa wè l. Se kòmsi se yon vwal yo mete sou je w ki fè ke tout sa ki anòmal, ou rive pran l pou yon bagay ki nòmal. Piske w ap gade m, m mande w aktive lafwa w dans le nom de Jésus-Christ, ke tout pouvwa de lanvoutman sou lavi w kapab brize o non de Jésus-Christ. Nan sonj ak nan vizyon, se kote yo anvoute moun fasil. Ou gen dwa gade, jan m di, yon fè de rèv. Ou wè yo pote manje ba w manje. Ou wè w ap kouche adwat agoch nan rèv. Oubyen gen de moun ki konn gade, li gen de vizyon, li wè de imaj aksidan k ap pase devan l tout tan. Li wè imaj lanmò, imaj sèkèy tout tan. Li wè imaj tout tan de moun ki mouri nan lespri l. Ebyen, se le rezilta de lanvoutman. E imaj sa yo konn tèlman, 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 tèlman pase nan tèt moun nan, tèlman rive pran kontwòl moun sa. Gen moun ki konn rive touye tèt li. Gen moun ki konn rive pran desizyon, l kite zòn li ye an, li ale la yon kote byen lwen, l kite kay li, pèsòn moun pa konn kote l ye. Sa se le rezilta de lanvoutman. E dans le nom de Jésus-Christ, ou menm k ap gade m la, mwen lonje men m pa pouvwa e otorite Kris ban mwen. Tout anvoutman ki te genyen sou lavi w, mwen brize yo. Mwen deklare tout imaj negatif, imaj lanmò, imaj sèkèy ki t ap pase nan lespri w, mwen pase chifon la parole de Dieu, mwen efase yo au nom de Jésus-Christ. Comme il est écrit, il a effacé l'acte de la condamnation dont les ordonnances nous condamnaient. Nan non Jésus-Christ, tout kondanasyon ki vini nan anvoutman, tout kondanasyon ki vini nan sonj, tout kondanasyon ki vini sou lavi w, nou pran bwòs la parole de Dieu, nou efase yo au nom de Jésus-Christ. Nou deklare nou lib de tout imaj pònografik, de tout imaj mastibasyon, de tout imaj lanmò, au nom de Jésus-Christ. Pouvwa anvoutman, li brize sou lavi w dans le nom de Jésus-Christ. Men de kle pou w ka rive venk le pouvoir de l'envoûtement. Premye bagay, si w se yon moun ki konvèti, si w wè tout tan y ap ba w manje nan dòmi, se paske nanm ou grangou. Paske si nanm ou pa t grangou, nanm ou pa t ap aksepte manje a. Se paske nanm ou grangou. Kisa pou w fè? Se pou w bay nanm ou lapawòl. Il est écrit, l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Sètadi, si nanm ou, li se yon nanm ki nouri, li nouri avèk la parole de Dieu, lè gon lòt nouriti ki diferan de la parole ke yo pote ba ou, nanm ou ap refize l. Sa k fè nanm ou ap pede aksepte l, se paske nanm ou grangou, se paske w lejè, ou lejè espirityèlman. Enben, pou ogmante pwa w, lè yon ti bebe lejè, yo di al ba l manje, men ki manje pou ba l? Meyè manje k kapab fè yon kretyen grandi se lapawòl. Ebyen, lè w pral dòmi, se pou etidye lapawòl. Lè w leve, se pou etidye lapawòl. Se pou ale nan etid biblik. Se pou li Labib pou kò w, pou w kapab rive nouri nanm ou, pou nanm ou pa ap plede manje nan dòmi. Dezyèm bagay ankò, si w se yon moun ki konvèti, ki kapab rive brize pouvwa lanvoutman nan lavi w, se lasentsèn. Se lasentsèn. Lè w nouri nanm ou, nouri lespri w avèk le corps et le sang de Jésus-Christ, nanm ou vivifye. Lespri w reveye, je espirityèl ou ouvè, tout vwal ki te sou je w yo dechire e pouvwa anvoutman ap brize nan lavi w dan le non de Jezi Kris.